Oh! Gade yon moun. Kòman w ye la? Oh, ou fre wi. Mèsi. Nèg la ap jere w? Wi, wi. Nèg la ap jere w? Ki kò sa pitit? Mwen gen menm nèg k ap jere m. Manti. Menm vye mesye m te kwaze a genlè sou. Oh, ou pa rele l? M rele l wi, m te wè l maten an. M t ap pale ansanm avè m, l bezwen kote pou n jete, pou n al bwè. M di l li te bezwen al lakay mwen tou. M di l li p ap ka al lakay mwen. Tèt chaje. Li pa ka al lakay w kounya non, èl gen kòb depanse. E sa m di l tou, menm anyen moun nan poko lage nan men l, li pa bezwen al lakay l. Granmoun sa se yon granmoun ki tèlman bon. E granmoun sa menm li menm? A li lakay la wi pitit. L ap fè pès toujou? L ap fè pès. Pou sa w ba nou pwazon rat? A pitit, m pa wè w ka fè sa. Ou ka fè sa, w pale de pwazon rat. Wa imajine w malgre l pès lan men li k nan pale avè m. Pou y al fè l yon bagay la epi mwen m pa jwenn tankou li ka itil mwen bagay. La la pa bon. Malgre l pès lan men m pa wè w ka fè l sa. Fè tansyon tonbe, fè tansyon pran l pou l pa pou l ka bèbè. M pa konprann granmoun sa menm non. Mwen si te pa m li te ye, m t ap gentan fè tansyon pran l deja lontan. An, si l te ka avèg, pou l pa wè. Wi, avèg tou, avèg la bon anpil. Si l te ka avèg, li t ap avèg epi l t ap soud. Wi, e li pa konn jere. Misye di l ap peye m 3500 goud chak mwa. 3500 goud. 3500. Sa yo rele 3500 goud la, bòs la. Non, men genlè se yon kòb panyòl. Ay lè l ban m nimewo foto panyòl. Peso, peso, kòb peso a. Ah, wi, se kòb sa l ap peye m, se 3500 goud l ap peye m. Bon, mwen se la m fin maske la, la m fè tout afè mwen. Bon, wè lè m ap pati a menm frè mwen, m pa gen tan di l la pase pwoblèm nan kò mwen. Kòman nou ye la? Oh, oh! Gad vye frè mwen. Sa k bon adrès mwen la? Ou te wè inosan? Pa inosan sèlman k konnen sa. Non, m wè inosan, m wè inosan, li di m, m nan zòn nan la pou m chache. Kòman w ye frè? Oh, oh! Monchè, twa pwoblèm. A bon, gon ti gason k ap pale avè w, ou rekonèt li? Monchè, ti nèg sa ap pale avè m la a, m te rekonèt li lontan, men lè m te rekonèt li, misye te piti. Kounye a misye vin gwo nèg. M bliye misye, misye vin gwo nèg kounye a. M vin kote w la pou m pale bon koze ansanm avè w la, de koze de afè de medam yo wi. Ooh! Depi se non medam sa yo, mwen renmen dispoze. E men, mete kò w la non konpè. Medam yo, medam, medam yo se paw yo. Ou pa ka endispoze paske pa menm medam yo, yo p ap ret la avè w, fò y al fè fwaye pa yo. Monchè, konpè, Sendy a vin kote m la, l ban m yon nouvèl. M pa konn si w konn nouvèl sa. Wi, Sendy li t al kote m, li te pale ansanm avè m wi. Monchè, genlè sa Sendy di m nan, se pa li. Wi. Sendy vin kote mwen. Ou konnen m te mete l alèz. Li te kòmanse byen viv avè mwen. Apa Sendy vin kote m, Sendy fè m konnen l te gen mennaj, mwen m pa t konn afè mennaj sa a. Si l te ka avèg li soud, li t ap pi bon pou mwen wi. Sa kite w repo wi. Wi, men pitit, m ap rete non. Kote yon moun m pral la? Kote yon moun m pral la? Pase pita oubyen demen si Dye ve, n ap wè pou n pale plis paske m gen anpil, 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 anpil bagay pou m di w. Tande sa m di w? Bon pitit, m ap tann ou wi baz. Ok, n ap pale. Pridan wi. Vye konpè m, vye frè mwen, ou pa mande m lapawòl. Apa Sendy di m nèg la goumen avè l. Lè l di m li goumen avè l, mwen menm, mwen m konnen se timoun. Yo ka nan ti batay epi ti goumen tou piti. Oh, oh, ou pa mande m koze. Li di m monchè nèg la pa fè l anyen. Ret bagay sa nan fou non konpè. Bagay sa leta ban nou pwoblèm avè l konpè. Bagay sa se pa toutan. Mwen te vle m pa vle al nan prizon paske nèg yo 5000 kounye a wi. Woy! 5000. 5000, m pa konn kòb sa non. 5000 pèso. Pèso dominiken. Sa yo rele 1000 dola isi a. 50 goud. 50 goud. Ou ta pale avè m pi bon. E Sendy t al kote m, li te di kon ti gason t ap pale avè l, men li pa te di l goumen avè l. Woy! Piske si m te di m t ap al kote w pou m pale ansanm avè w, m te di l yon sèl bagay, piga l lage bay, pou l kenbe, e fò l mennen ti gason ba nou an. Èske gen yon lòt bagay pase? Vye frè, e mwen k pral di w. Kenbe wi, paske m konnen w renmen fè sezisman, paske m pral di w bagay la kenbe. Vye frè mwen, Sendy sèlman pa di mwen, ti nèg la goumen avè l. Lè l mande m, mwen menm mwen se papa. M te konn jwe lontan, ou konnen lè m te nan jwèt foutbòl. M konnen, m konnen afè bòl ti batay, ti mesye lè y ap pale avè m bay. Apa l parèt avè m, li di m ti nèg la goumen avè l. Men ou konnen se pitit papa l, m konnen mwen kot papa l, nèg la pa ka fè l nenpòt bagay. O o, li di m monchè, misye frape l atè. Woy! Konpè, tande m pale w, se mwen k ap di w. Fò m atè tou. Li di m li frape l atè. Lè l di m li frape l atè, m mande l èske l pa gentan fè l anyen. Li di m non, li pa gentan fè l anyen, men chapo tèt pa. Ki chapo tèt sa? E sa m konnen an? Non monchè, tout ale. Lè ou tande chapo tèt pa gen ankò, e tout, li pa gen zèpòl non. Monchè, mwen m ka di bon sa, paske m pa t vle fè twòp se jis mwen wè sa m vle di a, m pa t ka di sa. Ou kwè se sa m konnen an vre? Depi w tande yo di w ti tèt la, se kon bagay. M santi yon chalè wi. Oh mesye, kounye a bòs pase la travay tout bon. Jan m te konse nan Sendy mesye, Sendy, gen dwa se pa fòt li vre, paske Sendy pa. Mwen menm m te ba l lwa la, m pa pral pale avè l. M pa pral pale avè l, m t ap chache wè w. Se paske patwon vin pran m la detan travay, ou pa wè tout tèren sa yo w ap gade la. M wè sa, m wè sa. Tè sa yo la w ap gade la, se mwen menm k ap kreye tè sa. Travay nan men w, travay nan men w. Tè sa se tè m la, mwen yo mwen kreye l la. Mwen m ap veye l la pou vakabon pa vin fè dezòd la, nou pa wè? Tout bagay sa yo la, yon patwon mwen di m veye la, men misye di m l ap peye m yon kòb. Men m ap la lajounen pou lannwit wi. Pou m tande 35 100 goud. Konsènan ti nèg la m te di m t ap chache kou a, m jwenn ti nèg la wi. Monchè ti nèg la m te jwenn ti nèg. Ou te jwenn tou? Li t al jwenn mwen. Lè w te pale m sa, ti nèg li te voye l kote w. Misye vin avè m. Monchè ti nonm sa tanmen ban m pwoblèm. Ti nonm nan ap veye m pou l vòlè afè w. Mwen m pa nan afè timoun dwèt long. Anvan m vin la, m pase lakay la, m mande pou ou, inosan. Di m se nan zòn sa m ap jwenn ou. Monchè, ou pa t ap jwenn mwen lakay. Mwen kay la m bèt di w, m prèske kite l. Paske medam yo chay, e wout yo fè avè m nan la. E mwen m ba yo libète la, sa avè w pou yo pale. Paske mwen menm, m pa ka kontwole. Ti fi a la, kounye a la, ou pa konn si l nan gason la, lòt semèn nan la, li pral ban pitit la. Epi kote m gen kouray mwen menm, bòs Masèl pou al okipe pitit de voyaj. Non, moun nan k tchwe bèf la, l ap reskonsab kòz li, monchè. Ou konnen mwen, ou konnen mwen m pa manyen anyen. Ah, ben, men konpè, enben konpè, bagay sa nan, mwen avè w la nou pral chita, n ap mete medam yo chita a de. Mwen menm tou pè a, fò m fon ti pale avè w tou. Petèt, imajine w, bòs la se frè w, pa vre? Se konpè w ankò. Fòk ou ede l ansanm avèk medam sa yo, paske jan m wè medam yo ye a la, si n pa veye kò nou, bèt la ka vire baka nan men nou, fòk mete nou alèz. Se son bagay ou konnen w ap di ou mèt di m li. Non, se pa anyen m konnen, men jis m vle di nou yon bagay, paske avan yè, m sonje m ap pase yon kote, m wè yonn nan moun sa yo. Non, ou pa bezwen sezi konsa, ou pa bezwen sezi. Kiyès nan yo? Se pa bagay ki grav. Jis m wè yo kanpe, m wè yonn ladan yo kanpe yon kote ap pale ansanm avèk yon patnè. Sendy! Sendy? Non, e pa Sendy. Paske kòman yo rele lòt la? Se Kala. Se Kala. Kala. Bon, li menm menm. Mwen, Kala sa pase m te rele l Kala pito m te rele l Kaka. Kaka. Mwen manzè kanpe yon kote ap pale ansanm avèk yon nèg. M pa kite yo wè m non. M jis pase. Mwen sa pa byen avè m. M jis pase m gade yo. Mwen sa pa byen avè m. Men depi avan yè m ap chèche w pou m pale ansanm avèk ou, men m pa t janm ka wè w tou. Paske e pa premye fwa m wè l. Sa, e ki bagay yo fè vi a sa ye wi. Bòs rete a manzè wè depi m te fini fè banm lèt la m tou soti epi lè m rive m tou rankontre avoka a sot lakay mwen. Te gen mesye? Depi m te tou pa nan m sèlman tou lanse m. Depi m rive m wè mèt la sot lakay li kounye a m tou ba l komisyon an epi l di li t ap voye l nan semèn nan, m pa konnen. W ap konnen lè m ale w pa t ale la e mwen mesye m konn ap mande m. Waaw men se mwen nan baz. Mesye m pa t rete sou sa non, sa pou ta fè la fò w ta jès rele misye pou w konn kijan bagay yo ap fèt. Si w konn kijan bagay yo ye, fò w ta rele misye yon ti jan rapid. Enben, se e rele m rele l wi paske w konnen afè bagay sa yo pa bagay piti li ye w konprann. Tèlman pou tande ou gen bagay sa dèyè w frè m ou gen pwoblèm sa. Bagay pa tèlman dakò deside fò ta rele misye pou jwe dosye a paske konnen bòs tankou yon nèg ki ka nan mawon. Radia sa yon ti vye radia. Enben pitit mwen m ap di w, si w wè l ap pale yon lòt kote ankò nenpòt kote w wè l. Non, pa gen pwoblèm. Ou konnen mwen, se granmoun pa mwen ye nan zòn nan, m p ap kite anyen mal. Pase mwen wè la, mwen wè la, mwen bòs Masèl, m gen yon retou baton pou m fè. Se nan kou sa y ap resi konn sa k bòs Masèl. Se Bondye ta fè m jwenn avè yon nèg, men dan nan sak pou wè. Paske toutan mwen se di y ap vin di mwen, m poko janm wè l ap pale a yon nèg. Sa pase m konnen w gate anpil kòb pou ti medam sa yo. Depi manman yo fin mouri an, e gason yo ye, m konnen w gate anpil kòb pou yo. Fò w mete sou mwen, Monchè konpè, tanpri, tanpri, tanpri. Pandan nou wè m pa la, fò toujou pase ba yo koudèy, pale avè yo pou mwen pou wè kòman yo ye. Paske kote yo mete m nan travay sa a la, ou ka pa prese wè m lakay. Ay patwon an di m, fò m veye tè sa a pou li finanse. Mwen Sendy a menm, Sendy a pale avè m, m ap bat pou l fè ti gason m pile kay la sèk. Sa nou p ap pèdi li. fè, n ap pale pou nou wè. Depi w al pile kay la sèlman nou p ap pèdi. Mwen depi moun nan pa gen kòb, m pa santi m ka alèz avè l. Asire kòb, ede bòs la, ede bòs la jere bagay yo. Fò w pa gen kòb. Nan la, ede bòs la vin travay sa la ankò la. Monchè, monchè. Di la. Se sèlman fè devlòpman se kay pou la, bagay sa yo la. Soti yo nan men. Mwen koze lavil la ban m pwoblèm, koze ret lavil la nèt la ban m pwoblèm, men m ap ba w ti koudèy. Ebyen, m pa ka fè anyen pou nou la non, nou vin la vre, menm dlo anyen m pa gen la. Ou wè yon ti dlo yo te pou ban mwen la, yon ti mamit, se nan yon ti mamit talè a la, m achte yon ti dlo. Sa pa mamit non, sa rele. Sa yon ti mamit, wi, non, ti mamit. Eh? Bidon sa rele. Yon ti mamit, sa pa rele mamit, sa rele bidon. Ou pa konn ba yo menm. Si ou pa konn ba yo, pa pran. Nou pa gen pwoblèm. E yon blan mwen k ap vann li la, kounye a la, blan. K ap rale. Blan, blan di fò m pale lang nan, m pa pale lang nan. Ti nouvèl la m te bezwen pot ba ou, m genlè. M ap mete nou deyò, pòt sa la, m fèmen li. Ou konnen m fèmen li, patwon an pa vle m bay avè li. E, vini, vini. M ap mete nou kote la pou nou pale. Ale patwon an pa dakò pale. N ap pale, n ap wè bòs la. Fò fè tout mwayen posib pou rele Mèt Kal pou ka tchwe dosye a pou. Kiyès sa? Kiyès sa? DCPJ. DCPJ? DCPJ menm? Sa w vle? Kiyès sa? DCPJ. Ki pwoblèm mwen gen a DCPJ? Mwen gen manda sa pou 2 jou dèyè w. E mare moto la, e mwen. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Men di m non, mwen konnen nou pa gen pwoblèm men di m non kòman bagay yo ye la menm. Menm kou jere m demen si Dye vle fò w al nan biwo. Monchè, m ap jere w patnè m, ou konprann. Y ap tann ou nan biwo a demen si Dye vle. Non, m prale pèpè m ap jere w monchè, ou konprann. Men jere tèt ou a sa papa, ou konprann. Jere tèt ou a sa men. Ou konprann. Menm kou jere m y ap tann ou. M prale kanmenm. Ok. Sè Kala pitit, bagay ti tèt lan pitit. Wi pitit, pale m de afè bagay ti tèt sa non, m potko fin avè w. Ah, bagay ti tèt sa pitit, pwoblèm pitit, pwoblèm, papa m sitèlman kite kay la, nou pa konn kote l ye, afè bagay ti tèt sa touye papa m nèt. Ban m di w, mwen m konnen w pa t gen mennaj, kiyès ki mennaj ou menm ki ba w ti bagay ti tèt sa? M ap gentan montre w li pitit. M ap gentan montre w li paske ou konnen akòz bagay ti tèt sa fè m pa ka pale ansanm avè l twò souvan kounya, akòz papa m, si papa m kwaze avè m deyò ansanm avè l, l ap tou touye m. L ap touye m, l ap kouri dèyè nèg lan. Mwen m panse Sendy la, ti sen, kounya Sendy al nan pran ti tèt. Waw! Leve atè a non menm, ki pwoblèm ou la menm? M tande chèf dèyè m menm, dcpj m tande wi menm, sak pase la? Ou konnen depi m tande se chèf ou fè m bay malere avèk chèf. Men poukisa mwen wap travay avèk mwen la poukisa? Map travay men pa mwen dcpj, depi m tande dcpj BLTS, se pa bagay ki jwe ak mwen. Non men si m te yo te vin pou m mouri la m tap mouri, pou m kouche atè a, non pa fè m bagay konsa men wap travay. Bon sa bon, e si yo te tire? Si yo te tire kote m kouche atè a la, m te gen chans pa mouri. Depi avansyè m voye w kote bòs la pou mwen la e menm Mèt Kal. Mèt Kal, Mèt Kal pa janm ban m repons sak pase? Waw men bòs la konn sa pou fè. Rele pou rele Mèt Kal. Rele Mèt Kal paske ase depi m te fin ban m lèt la m te pote l bay mèt la, m jwenn rankontre avèk mèt la m t ap soti. M pa t gentan jwenn li nan biwo l te rankontre avè l, m tou ba li lèt la. Anben yo rele m rele l wi paske afè bagay dcpj sa men nèg yo ap ban m pwoblèm menm m pa konn. Menm mwen la. Si kè m manke rete atè la kote m kouche a. Kè m manke rete lè m tande dcpj sa papa. Yon bòs tankou m menm waw. Degaje rele mèt la. Rele misye la. Mèt la pa ka bay manti, mèt la te di m li ta pou rive sou rapid. Sa k pase mèt Kal menm? Rele misye. Rele mèt Kal. Ay fò m konn kòman mèt Kal ye avèk dosye a la menn. Fè bagay polis sa dcpj menn nèg sa yo e pa nèg de e pa nèg ki jwe menn. Jwèt ou la depi w tande dcpj BLTS udmo. Tèt chaje. Son dosye pou kalkile dosye sa rapid men. Misye pa menm pran telefòn nan. Kote l ye la menm? Ka fè kèk dosye wi. Ka nan biwo a l ap travay. Ka travay l ap travay nan biwo a. Pa misye rele l ankò mwen. Li pa pran telefòn nan non la. Rele l pou wè, rele l pou wè. Se menm mwen la deja. M pa t gen tan pou m te di w sa, pitit, e poutèt sa. Men, w a degaje w, mwen e sèl sa m ka di w mwen. Sèlman m ap tann pou w montre m mennaj ou. M ap montre w li sè. Ou pa t gen tan, tout ou nan, ou pa janm nan kay la. Kwè jodi a m konn ki mirak ou nan kay lan. Bon bezwen ou bezwen. Tande. Mwen enposib pou mwen tann. Paske chak jou nan lari, chak jou nan lari, ou pa janm gen tan pou mwen menm nan kay la. Bon, mwen al lekòl, lè w al lekòl la pou mwen, mwen chita la mwen m ap tann ou. Èske pandan w ap sot lekòl, lakay li avè w, osinon, ki kote menm? Esplike m. Bon, sa k pase la? Men misye tonbe avè l la wi. Sa k pase la? Sanble ke nan biwo a li ye wi bòs. Nan biwo a l kapab ye. Anba e rele m rele l ankò wi la. Hop, men telefòn nan sone wi. Di yo se pran telefòn nan mwen. Ah, mèt la wi. Ah, mèt la? Mèt la. Oh! Yeah. Mèt Kal. Sa k gen la papa? Ah bon ou konnen nou la menn, depi avantyè la m te voye tiyo se kote w la, m ap tann repons ou m pa ka jwenn ou, sa k pase? Ebyen, m nan wout la la wi, m panse m tou prè lakay ou a, m nan pòt la menm. Ah, e vre? Ah ben, pa gen pwoblèm, antre non, m ap tann ou. Pase nèg yo t ap esplike m de sitiyasyon an, e poutèt sa ou wè m bezwen fè sa rapid. Ah ben, pa gen pwoblèm non, ou mèt degaje, m ap tann ou, m gon banda fèk rantre sou mwen la papa. Kòman banda, kòman banda, non, pa gen pwoblèm, m ap jere tout bagay sa yo, m la, m la deja. Ah ben, ok, pa gen pwoblèm. Ban m al ouvè pòt la, ban m ouvè pòt la pou ou. Enhen, gen moun nan pòt la. Oh, Mèt Kal. Sa k gen papa? Poze. Poze, poze, poze. Bòs Keke! Mèt Kal. Sa k gen la papa? Sa jwe. Sa mwen konnen menm. Sa k pase, sa k pase? Pwoblèm. Nou pa ka wè menm depi avantyè. Pase nou, m pa panse se ki pwoblèm. Poze, poze. Poze. Sa k pase menm? M konn di yo se pa t al kote w. Monchè, m panse m t ap wè w bon m pa wè w. Ou konnen. Paske m te di pou yo fè w pase nan biwo m paske jan sitiyasyon an ye la, bagay yo mal. Monchè, nèg pa gen tan menn. E sa k fè m pa pase nan biwo a. Depi avantyè m te gen lide pase nan biwo a, men nèg konn ta fè pwoblèm aktivite travay sa a, m pa gen tan. Se kounya la m gade, fè yon banda fèk antre vin jwenn mwen la wi papa. Kòman banda, kòman banda? Sou menm afè dosye m t ap di w la menn. Poukisa w pa t gentan rele m? Ban m wè, ban m wè. Petèt gen bagay yo konn pa. O, o! Wo, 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 non. Sa m ka jere. M ka jere. A vle di sa fèk antre la. Wi, kounye a fèk antre. Fèk voye manda sa bay bòs la. Fèk voye manda sa. Ou k resevwa l? Wi, mwen k resevwa l. Men yo pa respekte yon bòs. Y ap fè chet, monchè. Yon bòs tankou m, nèg a lajan tankou m, radòt y ap fè, monchè. Kisa m pa gen anyen pou m fè vre. Bon, m mèt pran l. M pa bezwen kite l nan men w. M ap tou kite l nan men m pou m ka, m ap jere sa. Enben, fò w degaje rapid wi, paske w konnen. Non, pa gen pwoblèm. Ou wè, gade, apati nan m ap ba w bout semèn sa a, ou lib, ou ka mache jan w vle. Enben, oke, papa. Ou lib, ou wè, mwen m ap fè sa pou ou, paske se bòs pa m ou ye. Se bòs pa m ou ye. Ou wè, bòs Keke, mèt Kal, saj menn. Respè, menn. Ou konprann? Afè pa m ou ye. Pa gen pwoblèm, menn. Aktyèlman, tèlman yo di manda la, demen, jodi a, demen si Dye vle. Yo bay misye? Yo bay misye wi. Fò w ta fè sa rapid vit pou wè kijan w ka jere sitiyasyon pou misye. 2 jou wi. M pa dakò pou bòs la ta al pran prizon non. E ou konnen lè w pran bòs konsa w al mete l nan prizon menn. Frè m, ou di m, di osi, di osi. Ou pa bezwen pè, tout bagay nan men m. Saj menn. M gen espwa sou ou menn. Saj menn. E bòs m pa vle pèdi w pou yon segonn non menn. Sèj menm. Menm pou yon segonn m pa vle pèdi. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ebyen gade. Respè wi men. N ap jere tout bagay. Pa gen pwoblèm. M gen pou m tcheke w. M gen pou m tcheke w men m ba w m ap espere sa pase m ap travay sou sa. Monchè gade nèg yo ban m 2 jou la menn. Ou lage nan men m deja pou sa. Gade wè mwen menm ou konnen afè pa m wi. M ap jere w yon ti bagay ankò degaje w menn. Pou wè anvan 2 jou a rive si w te ka gentan. Ou pa gen pwoblèm m ap fè sa pou ou m ap fè sa pou ou. Manke likid la. E ti Jose. Men sot a misye ou ap pase nan bank lan wa jere misye pou yon ti bagay ou konn nimewo a deja ou konprann ou mèt jere misye menn ou konprann afè pam ou ye menn. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Respè wi menn. Ok. Frè m. Saj menn. Respè, respè menn. Anpil respè wi papa. Yo se. Ebyen, bon sa m ap vini. Jere tèt ou tou wi menn. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok, ok. Ok, ok. Respè wi menn. Ti yo sa pou vè pou ou. Dakò. Ok. Yeah. Waw, mesye, afè dosye sa menn nan la papa. Epi m lage l nan men bòs kal la frè m. Nèg gen lajan, nèg gen kòb, nèg pa manke anyen. Yon kadè la m konn mèt kal ap jere sa pou mwen. Sot lekòl la piti. Kounya, Kala, pòt la frape kiyès?